si ekstwòdinè pou m, kòman m ta di sa, pou m fè revandikasyon m pase e pou m fè konprann tou sa m vle di. Anplis de chante, Barbara Guillaume mete men nan pat la. Apre 12 janvye, ak òganizasyon l We Advance, ke l te fonde ak 3 amerikèn, li te mete sou pye klinik N ap Vanse nan Wharf Jeremie, Site Solèy. Klinik la ouvri lendi pou rive vandredi. Gratis, doktè etranje kou ayisyen konsilte 200 fanm konsa pa jou. Fò m di w ke klinik lan avan, se te yon klinik pou fanm. Men lè nou gade reyalite zòn nan, nou vin wè ke se ni fanm, ni timoun, epi l vin tounen lafanmi kareman. Pou fanm yo, tout sa ki gen wè avèk maladi fanm. 8000 fanmi ap viv nan Waf Jeremi. Pifò ladan yo gen ant 5 ak 8 pitit. Malnitrisyon, maladi po ak enfeksyon vajinal, se maladi sa yo yo plis jwenn nan zòn nan. Popilasyon an gen klinik sa rekonesans pou sèvis li ofri yo. M vin la, timoun nan gen yon grip avèk yon fyèv, yon vant fè mal. M jwenn medikaman e lè m t ansent lan e la m te konn kontinye mache ansent. M jwenn swen nòmal. M pa, sa vle di mwen bagay yo nòmal. Klinik la resevwa tou fanm ki viktim vyolans anba men mari yo. Kòm yo pè pou sa pa pi mal pou yo nan kay la, fanm sa yo pa pot plent lapolis. Men nan klinik la omwens, yo jwenn èd doktè. Lè ou gen yon frakti konsa, lè w al yon lòt kote, se kòb w ap peye pou yo fè l pou ou. Ebyen Bondye fè klinik nan bò isi a la, nou ka jwenn ti medikaman gratis, se sa k fè mwen vini m di Bondye mèsi. Do your homework and study. Tou pre klinik lan, Barbara louvri tou, depi 1 an edmi, yon pwogram kou angle. Chak jou, moun Waf Jeremi ka al pran bèt pou mete yo kòdyòm pou y al chèche travay. N ap vanse o. Depi anwo mare sosis ak fanm anba, n ap rive o. Bonjou medam, kouman nou ye? Barbara kontinye fè kòz fanm yo vanse. Chak 2 mwa, li rankontre ak monitè kou Women Empowerment yo. Se òganizasyon We Advance ki lanse aktivite sa a nan Waf Jeremi. Kisa yo diskite nan gwoup sa a? Vyolans domestik ak konjigal, ijyèn, dwa moun, lasante, malnitrisyon ak premye swen apre aksidan. Pwogram nan, li vrèman bon, ni pou zòn nan, ni pou nou menm tou. Li ede nou a konpòte nou byen nan zòn nou, e kòman nou menm tou nou ede yon moun konpòte l. Pou yo di. Chak samdi nan lokal We Advance la, yon kolaboratris Barbara fè edikasyon sivik pou yon seri de ti jèn fi. Timoun nan ka di sa l panse. Gen zòrèy k ap koute l. Pou yo pwoteje moun yo de tout ensekirite. Se sitou tifi ki rete nan zanviwon mache yo ki patisipe nan kou sa yo. Pandan ke y ap eksplike yo dwa yo, yo tou montre yo bon konpòtman pou yo genyen nan sosyete a. Nou reyalize ke mantalite nou se youn nan premye bagay ki deranje nou nan tout vi nou an Ayiti. Men nou pran labouya akote, nou fè ti kal, ti kal, ti kal pou nou wè kòman ke nou te kapab akonpaye timoun sa yo. Barbara li menm ki se manman 2 pitit, anbake ak tout kè l nan defans dwa timoun. Timoun tounen machandiz trafike. Ti Ayisyen ap moute lesyèl pa do. Lajan fè aji san pitye. Kwè se yo sèl ki egziste. Pou komin sa a ke l angaje l konsa, Barbara gen anpil lòt pwojè. Nou vle fè de Site Solèy yon zòn jan l ye a, jan tout moun konsidere l la, a yon zòn ekstwòdinè kote tout moun ap gen anvi viv. Men, se yon rèv ke n ap travay sou li toujou, se yon pwojè ke nou trè konsyan k ap difisil men ke n ap avanse sou li toujou. E tankou m di, m ap fè yon dènye kou. Rezistans o, rezistans o, nou se fanm ki genyen rezistans o, rezistans, rezistans, rezistans.